Ya, mesye Dorval, e jan w ap gade la, sa se jenjanm lan. Ou wè yo? Ou wè yo? Men. Kote m ap montre w la. Sa jenjanm lan, li desann anba, anba nèt. Kote w wè moun sa yo k ap sakle a, yo pa menm nan mitan l. Li desann jiska anba. Anba lan fon nwa ou wè anba. Anba anba nèt. Ok. Ann ankò. Ann pase moute. Men yo. Sa se yon sitwayen k ap sakle. Ou pa ka tire manchèt la fò. L ap rache ti zèb. Papi, sa w ap fè la? M ap fè ti travay. Ay, ay, ay. M ap fè ti travay. Èske w wè jenjanm lan bèl la? Anpil, anpil, wi. Ok. Li move. Ok. Alò, nou gen yon gwo potorik gason. Wi. Ki se mesye Dorval. Ou konprann, ki gen yon sousi pou agrikilti ayisyèn. Dakò. E li ta renmen wè e tout Ayisyen e ka bay tèt yo manje, menm arive e voye vann aleksteryè pou kapab e mare yon ti ekonomi pou nou chak Ayisyen k ap viv. E kon ou pa ta swete e òganizasyon sa a rive lan zòn nan? Bon, si l te posib konsa. Kanpe tèt ou. Si l te posib, li t ap bon anpil. Ok. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. La, li pral, l ap tande w. E mwen menm, e fò m di w, ou wè mesye Dorval, ou wè jaden yo. Se sa. Men yo, e videyo m ap fè pou w la. Wi. Ou wè? Sa se jenjanm lan ki desann jisk anba. Malanga. Anpil. Pa malanga ladan yo tou. Anpil, anpil. Sa se youn. Bon, m pa ka fin fè tout videyo jaden an paske omwen fò m ta yon bagay, omwen pou m ta mache, paske pou m ta mache nan tout kò jaden an, jaden yon ti jan gran. Ou konprann? Sa se sòlda, ou konprann, lè m pa la k ap travay. Ou konprann? Sa ankò, ay nèg k ap jere. Ou konprann? Gen souri. Kòm ou dezabitye a bagay sa yo. Ou konprann? K ap travay nan jaden w la. Ou wè jan yo bèl? Men ni papa. Degaje w. Fè tout sa w konnen. Ou konprann? Jenjanm sa yo pou nou voye al vann lòtbò.